sòti yon dekrè pou l kapab di moun ki vin nan pwogram Biden yo, yo mete yo sou lis depòtasyon. Nou konnen pwogram Biden nan, li te jisteman vle ke depi yon moun gen 2 zan, e ou gen 2 zan, sa vle di ke pèp tan pou te fè la a, li pase. Ebyen, ni moun ki deja gen 2 zan, ni moun ki poko menm gen 2 zan, ebyen, gen moun sa yo pral sou lis pou yo kapab depòte yo nenpòt kote yo jwenn, ki vin fè ke gon panik, gon panik, piske moun nan konnen li te nan pwogram Biden nan, li poko gen 2 zan, li te kapab kale kò l. Se sa k fè nou di TPS nan sans sa a, nou mande moun yo, tout moun ki vin nan pwogram Biden yo, ki kalifye pou TPS, paske nan TPS prezidan Biden te bay lan, gen yon gwoup moun ki te vin nan pwogram nan, donk ki kalifye pou TPS lan. Fòk moun sa yo al fè aplikasyon TPS lan, paske omwen aplikasyon TPS sa pèmèt yo rete bò isi a jiska fevriye 2026, paske aplikasyon moun ki fè TPS yo jiska fevriye 2026, Donald Trump p ap kapab manyen yo paske se yon executive order, il va falloir ke l tann jiska fevriye 2026 pou l manyen moun TPS yo. Donk se sa k fè ou wè gen tout panik sa yo ant moun k ap travay Walmart, moun k ap travay nan Amazon, moun ki vin nan pwogram Biden, gen anpil panik, gen anpil paran tou ki pa vle voye pitit yo lekòl deja. Donk se yon gwo psikoz de pè ki genyen la Ozetazini, se yon gwo kouri, kon di moun yo, se yon dyare ki genyen la, tout moun kè biskèt yo sou bagay. Se sa k fè yo mande pou moun yo mache a pyès yo. Nou mande pou moun yo mache a pyès imigrasyon yo nan men yo. Mwen menm, m ap ba w, madanm mwen t ap sòti talè a, mwen fè l fè foto paspò ameriken l sou telefòn li, pou l pa viktim, pou si yo ta kanpe l, pou omwen l gentan montre ke l genyen yon paspò ameriken, pou jisteman, pou yo pa gentan boure l nan machin, ou pa janm konn sa k ka rive. Donk se nan reyalite sa a nou ye jodi a. Alò, ban m di w, Gotchen Bernard, èske si yon moun ke ou te vin nan pwogram Biden nan, ou marye avèk yon moun ki rezide, oubyen yon moun ki citizen, èske estati moun sa ap chanje, yo p ap kapab depòte l? Trè byen. Gen yon bagay ki rele ajustement de statut. Pa egzanp, si yon moun vin nan pwogram Biden nan, li gentan marye avèk yon moun ki citizen. Sa vle di li gentan fè yon ajisteman estati. Se sa k fè, lè ke moun sa a, li fin fè maryaj, lè l ap fè aplikasyon an, fò l fè yon bagay ki rele ajisteman estati k ap koute anviwon 1400 konbyen dola, epi fò l voye pakej la ale a tout egzamen medikal, yon pakej total pou ka montre ke li chanje estati l. Otomatikman l fè sa, kounye a gen yon pwosès ki an branl, mentnan fòk li mache ak dokiman sa a ki montre ke li fè yon ajisteman estati pou si ICE ta kenbe l nan lari pou l ka prezante dokiman sa yo. Paske la li pa gen pwoblèm, ou gentan ajiste estati w, donk sa vle di ke ou gentan chanje estati pa rapò avèk ou menm ki te vin nan pwogram Humanitarian Parole lan, donk sa vle di sa pa gen pwoblèm, men fò moun nan konprann ke fòk li mache avèk dokiman, swa l fè kopi dokiman yo met nan valiz li, oubyen l fè foto yo sou telefòn li. Alò, vle di se sèlman avèk yon moun ki citizen si l marye k ap ba l yon garanti, e si l marye avèk yon moun ki rezide? Kèlkeswa, e li marye avèk yon moun ki citizen, yon moun ki rezide, donk se menm pwosès la, fò l fè ajisteman estati. Sa sèlman ki gen kòm diferans, ou konnen plis moun nan citizen, dosye a ale pi rapid, paske moun nan gen yon estati ki pèmèt ke dosye l, dosye moun l ap bay rezidans lan ale pi rapid, men moun ki rezidan an tou, donk li ka, dosye an, li gen dwa pran plis tan ke moun ki citizen nan. Men, se fè l, paske toutan w fè l, ou fè ajisteman estati an, ou genyen plis chans pou mete de pye w nan tè a pou w kapab pwoteje tèt ou. Ok, alò si yon moun ou rezide, ou marye avèk yon moun, pandan maryaj la, ou vin citizen, otomatikman li vin ankò pi fasil pou moun, se sa? Otomatikman, se sa l ye. Ok. Alò, jodi a, youn nan bagay nou ka di moun yo, e Gotchen Bernard, gen anpil moun k ap afole ki vrèman pa konn kisa pou yo fè, men mwen, m di yo isi a, yn fwa w pa nan krim, yn fwa ke ou se yon moun ki pa bat kò, ki ret pezibleman, e ou pa bezwen kraze kò pou ap pede kouri. Paske Etazini, o premye moman yo toujou konsa. Epi apre sa ou pral wè gon kalmi. Men se sa, wi, ou kòrèk. E nou menm nou mande moun yo ke depi ou pa yon moun ki nan felony, ou pa nan bagay domestic violence, child abuse, sa vle di ou pa bat timoun, ou pa bat fanm, ou pa nan goumen, ou pa fè krim, ou pa kondwi san lisans, san asirans, donk ou pa nan bagay sa yo, kounye a ou gen yon grenn bagay pou fè, pandan vag depòtasyon an ap fèt la, ou gen pou met kò w on kote, ou met bouda w on kote, kon di moun yo, pou kapab pran prekosyon. Paske pandan vag depòtasyon ap fèt la, gen yon lè pral gen yon kalmi, sa ka dire 6 mwa, 1 an, pou pa pami lè premyè viktim. Paske pa al kote ou pa bezwen. Ayisyen renmen lè gen yon kote ou kanpe nan lari, nan foul, pa al gen kote ki gen deblozaj, pa al nan fèt. Ou konprann sa m di w lan? Menm legliz. legliz lan, si nou te ka pran legliz lan sou telefòn nou, lakay nou, l ap pi bon. Paske lè timoun ICE yo debake nan yon legliz ou pa gen papye, pastè a pa ka enpeche l arete w. Se leta k vini, yo gen yon dekrè nan men yo pou sa. Sa vle di ke fò w pran prekosyon. E ou ka sezi wè moun ICE yo ka rantre nan yon legliz, ou ka sezi wè premye moun ki kouri se pastè la k kouri. Paske li pa t kòrèk, li pa t janm di w sa. Li t ap ba w blòf. Donk sa vle di ke fòk nou pran prekosyon. Otomatikman ou pa pral fè anyen, ou pa bezwen lari a. Fò w pran prekosyon, ou ret lakay ou jiskaske vag lan pase, jiskaske ou menm ou rive jere tèt ou pa rapò a sitiyasyon sa a. Ebyen, bagay la yon ti jan konplike. Men si depite a pa kote w, n ap pran pou n mande l ki pwojè lwa, ki sa yo pral fè. Bon, m ap pase w depite a, se depite Wallace Aristide. Depite, e ou sou, vous gardez la parole. Pale avèk pèp la depi Ayiti. M ap di pèp la, m salye tout moun, tout oditè, tout oditris, m di nou mèsi. Gotchèn t ap ban nou bèl pawòl, li gen anpil enfòmasyon, m ta swete le de moun yo ki ap tande nou ki ret isi nan Miami ò moun ki ret Etazini pou yo ka konnen sa k ap pase. Se sa. Alò, depite Wallace Aristide, ankò yon fwa mèsi dèske Gotchèn Bernard pèmèt ke nou pale ansanm avèk ou. Alò, depite, jan bagay la vini la a kounye a, kisa nou menm ki ayisyano, ayisyen e ameriken ki nan kongrè a, kisa nou kapab fè pou ke nou pèmèt ke moun yo ra nou souf? Well, te m fè w konnen se yon depite, men depite Florida. Depite Florida, So, nou menm, nou menm, DeSantis te mande pou nou vin sipòte, pou nou vin ede Donald Trump. So, lendi, nou pral Tallahassee. Lè n al Tallahassee, nou pral fè yon deba. Nou menm, nou pral bay opinyon pa nou. Poutèt mwen menm, ou moun, ou pitit imigran, ou moun ki sot Ayiti, bagay sa a m pa ka dakò avèk yo, poutèt m konnen kote m soti, m konnen kijan m rive kote m rive a, m konn mizè manman m pase pou nou ka la, pou nou ka nan peyi a. So, m p ap ka dakò avèk konvèsasyon sa pou nou depòte moun, pou nou pran moun nan lari, pran moun nenpòt kote yo ye, pou nou retounen moun nan kote moun nan prale. Pou bagay m ap di pèp la ki ap tande nou, sitou pèp ki isi a, ou vin nan peyi a pou w ka vin ede tèt ou, pou w ka vin ede fanmi w. Pa al nan okenn bagay krim, pa al nan okenn bagay dezòd, bagay bandi, ou move bagay ki ka ba w pwoblèm, ki ka ba w blokis, pou moun yo ka arete w, pou yo ka mennen w, pou yo ka retounen Ayiti avè w. Poutèt anpil nan moun yo ki la, sa yo pa jwenn Ayiti a, ki anba yo pa al mache pou yo Ayiti a. Gen moun ki la twòp tan, yo fin abitye avèk peyi a. M ta swete nou ka kenbe moun sa yo isi. Pou nou menm, sa nan ofis pa m nan ap fè, nou kòmanse ap rele avoka, nou pral fè reyinyon avèk pèp la, pou avoka yo ka eksplike yo, pou yo fè yo konnen ki dwa yo genyen, kisa yo fè, kisa yo bezwen fè, kijan yo ka ede tèt yo. So nou kòmanse ap travay sou sa deja, nou rele youn nan gwoup yo ki rele Catholic Charities, Katolik Legal. So nou gentan rele sa, nou gentan pale avèk pè yo pou yo ka ede nou, pou nou ka kontakte yo. Gen yon lòt ki rele FLIC, sa se yon bagay ki ede moun nan imigrasyon. Plis nou rele yon lòt gwoup ki rele Legal Aid. So nou kòmanse ap fè yo vin avè nou pou nou al nan legliz, pou nou al kote moun yo ye, lekòl, nenpòt kote nou konn kot frè nou, sè nou ayisyen ye, pou nou ka kòmanse ba yo enfòmasyon pou yo ka ede tèt yo. Alò, depite Wallace, si genyen de òganizasyon ki genyen de petisyon yo ta anvi fè pou voye bay administrasyon Donald Trump lan, èske sa pa ka chanje done yo? Bon, te m ba w bagay. Donald Trump te mande, si w gon moun ki sot nan yon lòt peyi ki vin isi, si yo fè w pitit la, yo rele sa birthright citizen. Sa vle di ou fèt nan peyi a, ou sipoze ameriken. Li mande pou yo retounen avèk tout moun sa yo. Gen yon jij Seattle, Washington, ki gentan bay misye yon blokis, li di ou pa ka fè sa. Poutèt sa pa nan konstitisyon an isi. So, bagay sa yo pa ladan, an anglè yo rele sa constitution, li pa ladan, ou pa ka annik vin fè sa ou bezwen fè. So, anpil nan bagay misye a ap fè, se li pa, l ap bezwen kongrè, l ap bezwen moun ki nan senat la, pou yo ka bay misye, pou yo ka ba l pouvwa pou l ka fè sa l ap fè. Li siyen pou li, men sa pa vle di sa se yon lwa, li poko yon lwa. Men kòm prezidan, li gen pouvwa, l ap fè efò li, sa l kapab avèk pouvwa l genyen an. Men pou mwen menm, gen anpil moun ki p ap dakò avèk sa. Menm jan Devil premye fwa l vin avèk menm bagay la. Gen avoka, yo mennen nan jijman, poutèt pa konnen. Jan Devil premye fwa, li di tout moun yo, moun ki, moun arab yo, li di li pral met yo tout deyò. Yo vini, yo bay misye yon blokis. So m panse menm bagay la pral pase, men se tan pou nou tann pou bagay yo ka al devan jij. Men youn nan bagay jounen jodi a ki yon ti jan ekstrèmman difisil, depite, se ke Donald Trump genyen Kongrè a, li gen non sèlman senatè, li gen depite a. Èske la, misye pa gen yon chan lib pou misye fè tout sa l vle. Èske gen moun ki pral kanpe anfas li nan Kongrè a? Well, m kwè, m konn Democrat yo pral batay avèk sa, men m pa kwè tout Repibliken pral dakò. Te m di w sa k ap pase kounye a Miami. Gen panyòl m konnen ki te vote pou misye. Yo kòmanse rele m, yo kòmanse ap plenyen. Yo gentan di, oh, nou pa t konn sa li ta fè sa poutèt sa l fè. Gen panyòl ki te vote pou li. Lè yo gade misye vin pran fanmi yo, kòmanse ap rele anmwey. Te gen yon Ayisyen ki te vote pou misye. Ou konn sa Ayisyen an di m? Li di m se yon gwo erè l fè. M pa konn poukisa ou pa t konprann mesye a di w sa w pral fè. Mesye a te gen madanm ni ki t ap travay pou gouvènman, yo kite madanm nan travay lakay li. Yo rele sa an anglè virtual. So, kounye a, yo di madanm nan ou pa ka travay lakay ou, vin nan ofis. Mesye a met nan men nan tèt li, rele anmwey. So, moun yo pral wè ki fè desizyon sa, yo pral wè ki rezilta sa bay. Poutèt ou fèk tande Gotchen. Se imigran sa yo kwè peyi pral mache.